Kijan w ye? M pa pli mal, gras a ou menm. Mwen byen. Sa w ap fè la? M nan live la. Ok. So, m te, an fèt, m te wè w, m t ap gade live la, e m twouve w pa lèd ti gason ke sa, e m te anvi pale ansanm avè w. Sa pa deranje w? Vas-y. Ok. Kijan w fè bo konsa? Sa ki pase? Wè, sa si m te ka reponn li, m t ap reponn li, but m pa kapab sa. Di m non, ak ki savon w sèvi? Just sa. Ou pa konn sa? Ou pa gen anyen menm? Anyen menm. Paske ou gen twòp bote, e fò w pataje bote sa ansanm avè m. Oh. Kounye a se nan betiz w ap pase m, pa vre? Non, m p ap pase w nan, poukisa w di sa? Paske m wè m bo a, m wè w bèl. Oh, ba de bèl timoun ki pral ret ansanm alò. Bon, yo ka di sa, ya. Oh, ok. M ta anvi poze w yon kesyon. Well, m se yon liv ki ouvè, so ou ka poze m. Ou sûr? Vas-y. Men kesyon m nan ta sanble, bon, pral sanble endiskrèt anfèt. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, non, m pa mind. Èske m ka gen nimewo telefòn ou? Kòman w vle m fè sa? Ou vle m bay li nan live la? Ou vle abone ansanm avè m, aprè sa w al ban mwen nan prive pito? Men fò w ta travay anpil. Poukisa? Paske fò w montre m kisa ki diferan. Paske menm request lan gen anpil anba ki voye request tou. Ok. M gen yon bagay m anvi di w. Ou mèt pale. Si m ba w manti kòmsi se nan live la m wè w, se pi gwo peche m t ap fè. M te konn abitye wè w deja, donk ou enterese m depi lontan, so. Mèsi. Kesyon m te ka poze w, nan pami tout moun ki anba live lan, ki sa k fè w plis diferan de yo? Si m ta ba. Se pa, m pa kwè se yon kesyon de diferans anfèt. M plis wè yon bagay nan ou, lè m ap gade w ki, anfen, yon senserite nan zye w sitou. E m renmen sa, m renmen gade moun nan zye pou mwen, t'as vu, pou m kapte atansyon moun nan, so. Misye gen senserite nan zye l! Monchè, gen nan zye l ki senserite! It's Joel on the bed. Nan zye m ki gen senserite, ou pa wè nan zye misye gen senserite, cheri. Oh la la, ti gouy byen, ti gouy byen, ti gouy byen. Non, men li sanble sensè. N ap kontinye oubyen n ap rete la? Kontinye. Ok. Wè, du coup, te gen lòt kesyon w t ap poze m oubyen? Non, se te sa. M te bezwen konnen kisa k fè w plis diferan de lòt yo, paske si, pa egzanp, m gen yon sèl chans pou m bay, kisa k pou ta pouse m ba w sèl chans m genyen an? Ou wè sa m di w la? M pa te ka di gen yon diferans ant mwen menm avèk moun ki pral monte pou ou yo. Paske p ap gen yon gran diferans ke sa, paske yo se fi tou e mwen menm m se yon fi tou. So, sèl sa m ka di w se ke m ka apòte w yon bagay plis pase sa yo pral ba ou a. Donk, se. Se kòrèk. So, ou ka ban m nimewo w kounye a? Kote w ap viv ou menm? Ki kote w ap viv? An Frans. Sa deranje w? Non. Ou sûr? Non, pa vrèman. Paske yo toujou di w depi gen yon bi, gen yon objektif, tout bagay se sa. Ok, m ka poze w kesyon tou? Wi. Èske m atire w menm a 50 pousan? Kòman sa 50 pousan? Ba, se pou m di w kòmsi, èske m atire w kanmenm? Tout ti peu. Men, dabitid, ou monte nan yon live, epi sou jan w monte a, moun nan ap atire de ou menm. Ah bon? Ouais. Tu me trouves jolie, c'est ça? Plus que jolie. Ok. Stanley pa gen de. Stanley rete byen serye. Bref. E ou ka di m kisa pou m fè pou m gen nimewo w, du coup? M ap mande si ka bay nimewo w, sa m di w la. Pase se kòmsi sekretè m. Ok. Ou sanble pa fasil menm. Non, m pa di m pa fasil. Pa gen moun sou latè a ki pa fasil. Menm si l ta di l pa fasil, w ap toujou jwenn yon moun ke l trè fasil. Ok. Poutan mwen m ta renmen gen nimewo a sa m te ka byen dòmi. Bon, m ap nan tout moun k ap monte pase, m ap ba w nimewo a. Ebyen abone avèl, len abone a lòt non. Ebyen len abone a lòt pou nimewo a ka bay. Deja baz. Wi tou abone avèl frèm oh. Eh tout sa ti abone pa anyen. Lago kolo anba dlo a men lolo. Ah wi! Abone tande frèm. Ou pa konnen frèm. Nan frèm. France Etazini se posib frèm se posib. Epi, banm dat maryaj la, bat pou gen pil gato. Wi, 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 wi. Ann avan, ann avan, e sa. Eben, li abone a lòt, eben, gen koze k pral fèt la. Madam Romario, kòman w te twouve live la? Madam Pineapple. Mwen gen de koze. Non, e pa mwen menm non. M te di nou m pa sou fè live dezòd mwen menm. M te twouve vrèman byen. So, gen koze k pral fèt la. So, Romario pran yon dezyèm fi pou ou oubyen? Ouais, vas-y. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri doudou, mil mèsi de patisipe, joli non. Vas-y. Nice ma belle. Se pa de koze, men m di nou sa, mwen m a misye, nan lekòl, nan lekòl, lè m di lekòl kay mè a, men gen de seri de moun ki pran.